Nou sou Milfort TV pou tout moun k ap swiv jounen mobilizasyon sa a. Nou sou Milfort TV. Nou ansanm avèk pwofèt Mackenson ki twouve kò l sou otorit de Dèlma. Pwofèt Mackenson, jodi a la ou sou wout la, kisa ki eksplike prezans ou nan lari a? Nou bon, m ap fè m fè pleyonas. Nou tout konn rezon an deja. Nou mande pou demisyon. On demisyon n ap chache, on demisyon, pa anyen. On pou on demisyon m nan lari a la. Sa fè ènyèm mobilizasyon nou sou beton an, men prezidan rete tèt rèd, ki nouvèl nou gen pou li? Ki mesaj nou gen pou li alò? Jodi a se ame Selès la k nan lari a, li p ap ka rete. Milfort TV remèsye w, Pwofèt Mackenson. Pwofèt Mackenson se ame Selès la. Fè bak, pandan n ap bay li, fè bak. Pa kote mwen menm. Pwofèt Mackenson, nou sou Lavwadlamerik, di nou kisa ki revandikasyon w? Revandikasyon m, yon sèl bagay, yon demisyon wi. Yon ti demisyon k mete m nan lari a la, yon demisyon. Pou demisyon? Wi, pou demisyon m. Jodi a la di nou non, poukisa ou menm ou bezwen yon demisyon de prezidan Jovenel Moïse? Bon, m p ap viv, m pèdi 30 an nan vi m, m gen 33 zan, 3 zan sèlman m gen depi m ap viv wi. M pèdi 30 an, kounye a, yon pakèt jèn gason nan lari a, yo pa ka manje, yo pa ka bwè. Si yon nèg 35 an sou kont fanmi l, sou kont manman l ak papa l, ou twouve l nòmal? Tout se jèn tankou E dèfwa, gon pakèt jèn fi, jèn gason, pou yo ba yo djòb, se kouche pou yo kouche yo, bon m nan lari a pou yo mwen menm. M nan lari a pou jèn fi ak jèn gason k ap pase mizè yo, pou yo m la. Di nou non kòman lavi moun nou konnen ki te rive nan ensidan. Se, nou gen 3 moun ki blese ki lopital, n ap, y ap pran swen lopital. Èske se fidèl legliz ou yo te ye? Bon, kanmenm, depi yo nan lari a, yo se fidèl. Ok, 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 ok. Avanse, avanse, avanse.